pou vann. Machann dlo. Machann, ou pa vann 3 dlo pou 5 goud? Ki dlo? Ki dlo ou bezwen 3 pou 5 goud la? Dlo te konn vann 1 pou 5 goud, nou te konn achte, kounya l pe vann 2 pou 5 goud, nou pe fin mande si pa bay 3 pou 5 goud. Al dèyè kote ou konn jwenn nan. Machann dlo. Men machann dlo. De dlo, de dlo. Machann dlo. Wi. Kòman 3 dlo pou 5 goud la? Nou tout a yon sèl pawòl, 3 dlo pou 5 goud, 3 dlo pou 5 goud. Ey, machann tout bagay desann. Ki bagay ki desann nan? Tande dlo desann 3 pou 5 goud. Lè te konn vann 1 pou 5 goud la, ou pa t konn valè l. Mesye wo, depi maten m ap mache pou m vann, m pa janm ka vann menm yon sèl grenn dlo. Ayisyen tèlman malfèktè, kòmsi yo pa vle w avanse ditou, yon ti komès w ap fè yo gentan pe di w pou bay 3 dlo pou 5 goud. M pa vann anyen ditou jodi a. M konn sa m ap fè wi, m konn sa m ap fè. Ok. Lè m soti m pa vann yon grenn dlo. Jodi a m ap wè si m p ap vann vre. E wè, pral wè si m p ap vann. Jodi a m ap vann kanmenm, kanmenm. Dlo, machann dlo, machann dlo, dlo. Ey, machann dlo, mwen 5 goud dlo. Machann ou gen monnen 500 goud? Mache. M pa gen monnen. Ok. Mèsi. Dlo, machann dlo. Dlo, machann dlo. Machann dlo. Machann dlo. M swaf la, vann mwen pou 5 goud dlo. 5 goud dlo? Konbyen ou bay pou 5 goud? De? Kòman de a? Kounye a tout bagay desann. Kòman ou te konn ou menm? Tout bagay desann, 3 pou dola. 3 pou dola w vle? 3 pou dola. Ok. Tout bagay desann. E 3 pou dola w vle? Se menm mesye 3 pou dola w mande. Sa k pa desann deyò a? Kenbe. Oh. Kenbe. Gen k pa desann, lajan ameriken desann, tout bagay desann, kounye a w vle pale. Men kòb la. Oh, sa sa ye la? M ap fout fè n kite pyè, m ap fout fè w bwè dlo kannal. Ay, ay, ay!